lontan, epi m single. What? Bienvenue sou Clin d'Oeil, yon ti kout je sou relasyon amourez avèk mwen menm ki se Lovely. Jodi a mwen pral pale sou lavi selibatè. Semèn dènyè se te anivèsè mwen. Mwen fèk gen 29 an, wouhou! Mwen gen 29 an epi mwen selibatè, mwen di Oh, se yon bon okazyon wi pou m tou pwofite pale sou lavi selibatè. Gen anpil kesyon ki pral poze, gen anpil repons tou mwen pral jwenn sou kòman nou jere lavi nou antanke selibatè, ki ekspektasyon nou genyen, kisa nou swete, e kòman n ap viv avèk sitiyasyon sa a. Si w fèk konte sou chanèl sa a, bienvenue encore une fois, mwen kontan ke ou la nan chanèl sa a, mwen pale koze fanm ak gason. Si se yon sijè ke w enterese, tanpri abòne. Jodi a n ap pale sou lavi selibatè paske se sezon sa mwen ladann e mwen tou sezi okazyon an pou mwen pwofite pale sou lavi moun ki selibatè yo. Mwen t ap fè yon ti reflechi, m fè yon ti repetisyon, m di kòman m ka di l la? M poko konnen vrèman kòman m sipoze di l, men èske m ta sipoze di Mwen pral gen 30 an e m selibatè! Oudimwens, mwen gen 30 an, m selibatè! Oudimwens, m pral gen 30 an, m selibatè? Sa m poko konnen kòman pou m di l, èske m sipoze kontan, èske m sipoze tris, oudimwens confuse? Mwen poko konnen, fè m konnen nan kòmantè kòman m sipoze di sa. Mwen pral gen 30 an epi mwen selibatè. Mwen menm antanke yon selibatè, mwen toujou konseye moun pou fè bagay ke ou renmen nan peryòd sa. Paske sezon ke ou selibatè la, gen anpil moun di sa tou wi, se pi bon sezon ki te ka egziste. Ou pou kont ou, gen anpil moun se nan sezon sa a, yo kòmanse yon biznis, yo kreye anpil bagay ke nou konnen sou latè, anpil moun ki single, ki kreye yo, paske yo te gen yon ti tan pou yo reflechi sou lavi yo, kisa m ta vle avè lavi m nan? E poukisa Bondye kreye m la? Li enpòtan pou w chèche konnen kisa ou ye e kisa ou vle fè sou latè pou kont ou e Yonn nan bagay ki enpòtan tou, fòk ou gen kè kontan. Gen anpil moun panse ke lè yo marye yo pral kontan. Ah, m pa konnen, m poko marye. M poko marye, m pa konnen. Men, sèl sa m konnen, li enpòtan pou m kontan pou tèt mwen, pou m kontan pou kont mwen, e lè m rankontre avèk yon lòt moun, m ka kontan plis. Men, kounye a la cheri, fòk mwen kontan pou tèt mwen, pou kont mwen, jwi lavi m. Antanke yon selibatè, youn nan bagay ke mwen renmen di, se vwayaje. Mwen renmen vwayaje. Si m jwenn yon travay k ap fè m vwayaje toutan, fè m konnen nan kòmantè a paske m jwenn yon travay k ap fè m vwayaje. Mwen renmen vwayaje. Mwen di, antanke yon selibatè, ou sipoze vwayaje pou tèt ou. Gen kote ou ale w ap di, Humm, m ta renmen tounen la avèk B. Men gen kote w ale w di, Humm, no way, m pa bezwen tounen la avèk B, humm, no, m byen kontan m te ale kote sa pou kont mwen. Li enpòtan. Mwen raple m ke mwen ta prale avèk yon demwazèl. Demwazèl lan di m, Oh love, mwen ta renmen vwayaje, men se lè mwen marye. Cheri, sa se ou menm, men mwen menm, m ap kontinye vwayaje an solo. Sa te fè m reflechi anpil. Lè m di demwazèl lan, Hum, vrèman, m panse w te sipoze vwayaje pou kont ou kounye a la, li di m non. Se te yon konba san fen, mwen pa t twò vle konvenk li paske nou nan menm sezon, pa gen yon bagay m te ka di l pou m ankouraje l. Men, mwen. mwen menm tou m gen anpil zanmi m ki marye e yo fè m tèlman kontan! Lè mwen vwayaje, si yo rele m nan telefòn epi m gen chans m tande di, m nan tèl state oubyen m nan tèl peyi, yo di, tifi sa pa janm pa vwayaje! Aprè yo di, ah! M ankouraje w fè sa vrèman wi, paske lè w marye bagay yo ap tèlman difisil pitit humm m ankouraje w 100% vwayaje e sitou lè w fin marye w gon timoun ou gon ti kè se sa yo di m wi se pa mwen ki di l non lè w gon ti kè bagay la ap trè difisil pitit ah si m te ou menm la pitit m t ap kontinye vwayaje. Men, gen kèk moun ki selibatè, yo vle al wè. M dakò avèk sa wi, paske lè w poko konnen, cheri, ou anvi al konnen kisa ki genyen nan maryaj. Gen anpil moun ki nan maryaj, kèk ladan yo, yo santi yo ta nou menm wi ki single a. Ok, jwi privilèj sa, jwi sezon sa. Mwen gen yon zanmi gason ki pa renmen monte avyon. Li pè monte avyon. Ok, lè m ap reflechi avèk demwazèl lan ki di m l ap tann lè l marye pou l vwayaje, m di, humm, si toutfwa ou tann tout peryòd sa a, epi w al marye avèk yon moun ki prèske menm jan a zanmi m nan ki pè monte avyon, ah! Trouble in paradise! Ou pèdi tout tan ou te sipoze fè l la, kounye a la, moun ou an pa renmen vwayaje ou di mwens sa pè monte avyon paske anpil moun. Si nou gade nan labib nan jenèz, aprè Bondye te fin kreye Adan se te on pwen. Pa gen, Bondye konnen wi, Adan t ap bezwen yon lòt moun. Men aprè l fin kreye Adan, pwen. Li bay Adan travay, li pase ti tan li avèk Adan. Li te vrèman enpòtan. E aprè tou, si w kontinye li, se te, se nan Jenèz chapitre 2, aprè yo fin di, il n'est pas bon que l'homme soit seul, dadadada, pwen, yo chanje sijè a. Yo bay Adan travay. Ok, e konsa n ap fè li. Aprè, yo kreye fanm. Nan moman yo t ap kreye fanm nan, daprè Labib, lòm te nan yon pwofon somèy. Sa fè m konprann ke fanm osi li te gen yon ti tan pou kont pa l li t ap pase avèk Bondye. Li t ap konn kiyès li ye, èske l renmen vwayaje, èske l pa renmen vwayaje, èske l vle kòmanse yon biznis, èske l vle travay avèk moun. Li t ap chèche konnen kisa l vle pou tèt li avan l al jwenn yon lòt moun ok. Nan sezon pam nan mwen map fè sa ki bon pou mwen yo jiskaske si yon moun ap vini se konsa m toujou panse l si yon moun ap vini e kiyès ki di gen yon moun kap vini? Yon lòt bagay ankò nou menm lè nou single nou gen yon lis nou gen yon lis kote nou ekri tout sa nou ta renmen pou be genyen. Se kòmsi nou mande Bondye pèmisyon pou m kreye vi pa m nan. Ban m kreye pa m nan, ok? Ban m ti pèmisyon sa paske lis nou yo tèlman long. Se bagay enkwayab. M ap raple m ke mwen t ap gade yon videyo kote yon komedyèn t ap di, medam, sitou, m pa konnen poukisa l te, paske l se yon fi petèt. Li te jete l sou fi yo. Li di, nou bezwen sèlman 3 bagay nan men yon gason. E si nou jwenn 2, houhou! Nou kenbe sa a. Nou kenbe ti grenn sa a si nou jwenn 2. Nan sa li te di yo, 3 bagay ke fi ta sipoze bezwen nan yon gason, premye bagay, fò gason an gen lajan. Fò l gen lajan. E dezyèm bagay lan, fò li gen yon bon karaktè. Twazyèm nan, fòk the dick is good. Antouka, m pa konnen pou pati sa, paske nou menm kretyèn yo, nou konnen nou pa sipoze chèche konnen avan. Paske gen yon vèsè ki di, Fais de l'Éternel tes délices et il te donnera tout ce que ton cœur désire. Si Si Bondye konnen ou vle twazyèm pati a, Bondye ap ba ou l, men nou pa bezwen al fè yon test drive pou nou konnen èske sa a bon ou pa. Dam nan di konsa, 3 bagay sa yo se yo menm ki enpòtan nan yon gason. E si w jwenn 2, wouhou, chanpyon! Si gason an gen lajan epi gen yon bon karaktè, sa nou bezwen ankò? Anyen. Si gason an gen lajan epi the sex is good, sa n bezwen ankò? Anyen. Si gason an gen bon karaktè, men li pa gen lajan, men sèks la bon. Sa n bezwen ankò? Anyen, daprè dam nan. Daprè li menm. Sa li enteresan ke gen anpil bagay nou jis di nou bezwen sa, fòk li gen lajan, fòk li gen yon bon karaktè, fòk the sex is bomb. M pa konnen. Men, se sa, m jis ap repete sa. Mèsi paske w te pran ti tan pou te gade Clin-d'œil avèk mwen menm ki se Lovely. Jodi a nou t ap pale sou lavi selibatè. E gen anpil bagay nou pral kontinye di sou lavi selibatè paske se nan sezon sa mwen ye. Mwen pwofite okazyon an pou mwen pale sou lavi selibatè. E mwen gen anpil kesyon tou m pral poze. Pou m chèche konnen repons yo ki vrèman enteresan. Si w poko abòne, sa w ap tann? Paske nan Clin-d'œil, gen bagay pou wè, gen bagay pou tande.